Tab, fò n retounen a la sous. Donk, tansyon an tandi. E pandan tan sa, se jounen madi 29 novanm nan, sitwayen sa yo antere Noël Marcule kòm yon jèn 33 lane ki mouri pandan pote boure fòs lòd yo sou fwontyè Wanament, kote plizyè lòt moun te blese pandan mouvman pwotestasyon yo ki malgre tou jwenn benediksyon yon bann lòt konpatriyòt pami yo militan òganizasyon dwa moun ki te pran lari a pou denonse silans konplis Leta ayisyen ki pito fèmen je sou sitiyasyon frè ak sè nou yo k ap konnen traka sou traka an Repiblik Dominikèn. Jean Georges. Bonjou, bonswa Deba Enfo TV. Se toujou yon plezi pou nou pote enfòmasyon pou ou sou platfòm sa a kote ke n ap enfòme w sou sa k ap pase nan peyi a e divès aktyalite. N ap di ou abòne ak chanèl Deba Enfo TV a pou w rete konekte avèk nou zanmi m. N ap retounen toutalè. Via aktyalite e konjonkti politik peyi Dayiti se yon bagay katastwofik pa rapò avèk sa k ap pase konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn. E nou di l sa se yon dezas. Nou gen anpil konpatriyòt nou yo ki mouri an Repiblik Dominikèn, yo asasine, yo fouye tou, yo jete nan lanmè. Sa se konsekans dirijan nou yo ki pa pran peyi a oserye depi apre 1986 pou rive jodi a, nou pa janm gen de reprezantan serye ki kapab diskite kesyon diplomatik avèk Repiblik Dominikèn. Jodi a, se Ayiti ki kontribye nan ekonomi Repiblik Dominikèn. Men nou wè jodi a, Repiblik Dominikèn, an palan de Luis Abinader, ki pran yon inisyativ pou depòte Ayisyen nan nenpòt kòman, nan nenpòt kwa. Yo pran moun yo nan lari, yo depòte yo pye atè, yo depòte timoun yo toutouni, e gen granmoun ki kite 3, 4 timoun anndan kay, yo pran yo, yo depòte yo. Timoun sa yo san granmoun anndan kay la. Kisa gouvènman repibliken an, dominikèn nan fè avèk moun sa yo? Nou pa konnen. Gouvènman ayisyen an, etanke yon pouyanis, li pa di anyen. Anvan yon lòt peyi gen yon pwoblèm, Ariel fè yon tweet. Jodi a m pa wè kote l fè yon tweet pou konpatriyòt nou y ap asasinen an Repiblik Dominikèn. M ap sonje an 1937, kòman Trujillo te asasinen yon pakèt Ayisyen an Repiblik Dominikèn. E jodi a san Ayisyen pa gen Repiblik Dominikèn, paske se Ayisyen ki travay nan chan sikriyè yo, yo travay nan bate yo, yo travay nan konstriksyon, yo travay nan jaden pou anrichi ekonomi Repiblik Dominikèn. E jodi a pèp ayisyen se ta yon pèp ki ta onore Repiblik Dominikèn, paske nou kontribye a 80 pousan nan ekonomi Repiblik Dominikèn. Men lè nou poze tèt nou kesyon nou wè sa k ap pase antre Ayiti e Repiblik Dominikèn, antre pèp ayisyen e Luis Abinader, li gen yon kesyon de rasis k ap degaje lakay Luis Abinader. E reprezantan nan pale byen de minis zafè etranjè a, nou pa tande kote l di anyen. Jodi a pèp ayisyen se nou pou pran desten nou an men. Menm jan nou wè e nan nò, nòdès, nou wè pèp Wanament lan, yo bloke fwontyè la, se la nou te ka jwenn yon ti solisyon, men nou wè gwo toryan, lè dirijan poupe twal, asasen, vòlè, le bien de Ariel Henry et ses compatriotes, y ale yo ouvri fwontyè a pou rann oligak la Codevi avèk Caracol fonksyone zafè pèp ayisyen. Pèp ayisyen, desten nou nan men nou. Jodi a, sa k ap bon pou nou, se yon revolisyon pou n fè. Mwen nou kòmanse revolisyon an, nou rive nan yon wout, nou kanpe ladan l. Toutotan ke nou pa fè yon revolisyon pou n soti tèt nou nan sa n ye jodi a, nou p ap janm soti. Ou wè sa k rive nou? N ap kouri ann Ayiti pou ensekirite, pou gang, kidnaping. Epi nou rive an Repiblik Dominikèn, ki kote yo pran nou? Yo bak nou Ayiti. Gen nan nou ki mouri, gen nan nou pye kase, gen nan nou ponyèt kase, yo tounen lakay nou. An nou òganize nou pou n fè Ayiti. Paske Ayiti se lakay nou. Asasen vòlè yo k ap vòlè lajan peyi a, se an Repiblik Dominikèn, o Kanada, Lèzetazini, Lafrans. Sonje, kounye a, yo kòmanse sezi byen nou. Pran yon priz de konsyans, bann asasen, pou nou vin konstwi Ayiti. Jodi a, pèp ayisyen ki sou fwontyè a, k al travay nan konstriksyon, nan chan kann, nan jaden, y al travay sou fwontyè a. Ann prepare Ayiti. Ann retounen Ayiti sou baz ekonomik, agrikilti. Jodi a, ann konstwi Ayiti pou pèp ayisyen an pa al nan koupe kann Sendomeng. Paske nou te gen ASCO. An nou reouvri ASCO. An nou reouvri minotri. An nou reouvri Siman Dayiti pou nou bay travay pou pèp ayisyen ka soti nan maras, nan mizè, nan tout mond lan, tout kote l pase y ap kouri dèyè l. Mèsi ou menm ki ap gade videyo sa, nou di w yon gran mèsi. W ap kontinye gade videyo a e w abòne avèk chanèl la.